bagay bèl, mesye, se vi gran nèg. Sa w di m la a? Gade, gade kijan m ap byen pase kounye a. Èks madanm mwen te kite m paske m pa t ka ba l manje, m pa t ka wè l penyen, ebyen men jounen jodi a gade. Se gwo plato pizza m ap manje a zaboka epi w wè la grangou k ap pete fyèl. L ap pi grav toujou. Vi gran nèg la bèl wi mesye. Kòman malere viv? Èks mwen konnen. Epi grangou pete fyèl li. Li m ap byen pase. Li ta fè sa tou. Oh, ou arete. Kòman m arete a kòmandan? Ou pa arete? E sou teritwa m ye la, ou pa wè sa m ap manje la, gwo plato pizza m ap manje. Ou sou teritwa w? M fèk ap viv ti vi gran nèg mwen la, ou vin deranje m la? Ou konn sa w ap di a? Ou pa wè ki aksyon w ap fè la? Ki aksyon m ap fè kòmandan? Ou pa wè sa m ap fè menm? Timoun tankou w ap manje gwosè bagay sa. De zaboka nan men w, gwo toto plato bagay. Kòmandan, kòmandan, al nan wout ou tande. E pa nan wout ou prale, al nan wout ou. Pa vin deranje m. Se travay m ap fè wi frè m. Travay w ap fè, an tandiske ou vin la w ap vin deranje m ou di se travay w ap fè? Kote w ap travay? Woy! Woy! Esplike m kote w ap travay. Ou pa bezwen konn bagay sa kòmandan. M pa be. Wè zanmi, w ap separe l avè m ren pou ren. Men vyòl! Ou pa separe l avè m, m ap arete w. Ban men non kòmandan, pran non. Pran non. Ou vle m pran non tou? Sa m pa gen pou granmèsi. W ap gentan konnen. M pa gen sa pou granmèsi. Depi w gen malè w manje zaboka. Bon m ba w defi. E sou fyèl ou kòmandan pou ta pase pou m ta ba ou ladann. M tande w ap pale de kesyon de pizza. On pen nan men nèg a m te pizza. Sa e pizza l ye kòmandan. Pou mwen se yon pizza l ye wi. Kòmandan! Ou tande kòmandan? Ou pa tande? E mwen kòmandan ki lè la menm? Misye genlè fou menm. Bon! Manman pitit mare vant. E de chantè pale. Kanpe la, kanpe la. Si m te ka jwenn moun sa ki fè kout lòk sa nan bouda madanm mwen an, m t ap tèlman kontan. Sa w di m la a? M t ap ba l lajan ameriken. Tande byen peyi a! Gade kounye a, e mwen k ap kwit. M pral gra atò. Se pou gra m pral gra wi. Goute l mwen papa. Jodi a m pran desizyon pou m pa met fanm nan kay ankò. Lè m mete fanm nan kay la, li pa vle ban m fè manje. Men kraze. Manman pitit mare vant. Oh frè m. Sa k genyen menn? Sa k genyen? Ou vann tè menn? Ou vann bèf menn? An, madanm mwen fèk kite lakou a la, an ou gitan, ou gitan vire bouda m, zanmi. Ret nan wòl tande frè. Ret nan wòl. Pou ki tout bagay sa nan men w, ou pa ka ban m yon ti bagay ladann menn? Eh, eh, sa e pou m men rale yon ti chèz pou mwen. Bon, sot ki menn, sa w gen defo konsa menn? Manman pitit mare vant. Ti sa w pa ka bay moun ladann menn? Ret nan wòl ou zanmi. Ret nan wòl ou. Madanm mwen pa. Zanmi. Men vyòl! Kenbe la, kenbe la. Woy! Zanmi, al fè wout frè m. Al wè wout frè m. Ok frè m. M ap pou antre. Vòlè pa ka kite m gwo bannann la. Tande byen peyi a! Sa prèske bon, m ap veye l nan nwit kou lajounen. Ok. Oh! Sa k gen sitwayen? Bannann ou vin vòlè la tou baz? Wi, bannann m vin vòlè, e ou menm, sa w vin fè? Monchè baz, de twa ti bannann m vin pran la wi baz. Ou abitye vòlè nan jaden sa deja? Tankou ou menm nan, ou fou menn jèn gason. Baz, m di w konsa si w abitye vòlè nan jaden an, ou di m konsa si m fou menn. Kòman m fè fou a? E pa vòlè w vin vòlè tou menn? An nou met tèt nou ansanm pou nou vòlè bannann. Tande byen peyi a! Tankou menm nan, tankou menm nan jèn gason, te klere w brè, ou se nan yon jaden, ou pa menm konn sa m ye nan jaden an, ou mande m pou m vòlè avè w. E pa vòlè, e pa vòlè w di m ou ye? Kote w pase w tonbe la? Baz, sa ou pa bezwen konnen. Manman pitit mare vant. Si n ap met tèt nou ansanm pou nou vòlè bannann nan, nou met tèt nou ansanm nou vòlè bannann nan men. Èske w konn mèt jaden sa? Ou pa wè m tou vin a manchèt. Èske w konn mèt jaden sa? M pa bezwen konn mèt jaden an frè m, mwen e bannann vin vòlè la frè m. Kanpe la, kanpe la. E mwen k mèt jaden e patwon. Manti w ap ban mwen. Bon w di men vòlè w vin vòlè la yo k mèt jaden an. Manti w ap ban mwen. Sa vle di, on jaden klotire. Baz, gade, an nou degaje nou vòlè bannann nan tande frè m. An nou degaje nou vòlè. Ou genlè fou men. Kòman m fou a? Ay jaden m wi frè m, e jaden m pase mizè m fè. Kòman jaden w nan? Kanpe la, kanpe la. Woy! Ban m pawòl la pou w ka vòlè tout bannann yo pou kont ou, swa jamè. Sa p ap ka fèt. Sa w di m la a? Anben patwon, anben, gade non, w ap tchwe m la patwon. Nan jaden m nan ou pa ka vin. Kòman m ap touye w la? W ap kite jaden an. Ou pa vle vòlè ansanm avè m, w ap kite jaden an la. Pou m kite, w ap touye m. Zanmi, kite jaden an la. 2 minit pou kite jaden an la. Nan jaden m nan? Oh! Ou pa tande? Nan jaden m nan? Mwen gen 7 jou depi m ap mache, m poko ka rive nan peyi Nepal toujou. Ki kote m ta fè la ankò Bondye? M mache twòp wi Bondye papa. Jezi! Fò m al pran fòmasyon sa menm pou m ka vin fè revolisyon sou leta ayisyen. Sa w di m la a? Manman pitit mare vant. Zanmi, ki kote pou m fè pou m antre nan fwontyè Nepal la la? Oh, anben ou pèdi bon sans ou jèn gason. Kòman m pèdi bon sans mwen an? Se nan peyi Nepal m di w m prale, ki kote pou m fè? Ou fout fou menn. Ay tiye la menn. Ou wè moun fou konn pale avè moun? Ou pa wè m ap pale ansanm avè w? Zanmi montre m ki kote pou m fè. Pase yo di m fwontyè a pa tèlman lwen m nan la. Sa vle di yon enfòmasyon m ba w, pa vre? Wi, 7 jou m gen depi m ap mache la a baz mwen. Montre m ki kote. Ok. W ap fè anwo. Dakò. Apre sa w ap pran yon wout ki fè adwat. Dakò. Apre sa gen youn ki fè agoch, gen youn ki monte. Ok. Epi gen youn ki desann, w ap fè ladan l. Sa fè byen peyi a! Ebyen pa gen pwoblèm zanmi m. Ou wè lè m sot nan peyi Nepal, m sot pran fòmasyon nan men ti jèn ou wè ki te fè revolisyon an. Lè m vin Ayiti, m ap fè leta ayisyen kite. M ap fè leta ayisyen kite pase yo fè nou twòp mal baz. E pou sa m pral pran fòmasyon nan men ti jèn nan baz mwen. Pase misye bon. Ou wè lè m vini? Tout bagay ap jere. M ap jere w. Yeah. A ben misye fout fou. Li pral nan peyi Nepal pou l al pran fòmasyon pou l vin fè revolisyon. A ben ok, w ap mouri. Ala peyi difisil papa. L ap pi grav toujou. M pa ka yon chèf pou e nan raje yo voye m vin bay sekirite. Jan m konnen m kapon. Jan m konnen m kapon mwen menm. Woy! Yo pran yon ti bout baton yo lage nan men m, kounye a se yon nèg ap rive sou mwen. Sa m pral fè? E pa kouri pou m kouri? M deja salòp deja. M deja salòp. Oh. Kòmandan ou pa bezwen pè. Sa misye gen l fè m sote konsa? Ou pa bezwen pè kòmandan. Yon enfòmasyon m ap mande w. Ki kote pou m fè pou m antre nan fwontyè Misye manke fè kè m vole la wi. Ou pa bezwen pè kòmandan. Moutre m kote pou m fè pou m antre nan fwontyè Nepal la. Sa fè byen peyi a! Sa misye ap pale la? Silteplè kòmandan. Ki Nepal w ap pale la? Peyi Nepal, ou wè yo t ap fè revolisyon nan bouda dirijan yo. E pa kote m wè Nepal, peyi kot lè ti jèn nan te fè revolisyon, kote yo t ap bay polis baton an? E misye menm m pral kote kòmandan. Misye menm m pral kote la pou l moutre m kijan li te fè revolisyon an, pou l ban m plan pou m ka vin fè yon revolisyon sou leta ayisyen. Bagay la pral grav wi. Silteplè kòmandan, moutre m, moutre m ki kote. Pou vin fè revolisyon sou leta ayisyen? Wi, pase yo di m e la fwontyè a ye kòmandan. Genlè m rive paske. A ben, pa gen pwoblèm non. E, kòm sa w ap fè a, l ap bon tou. L ap bon anpil. A ben, ou mèt antre anndan la. Wi kòmandan. Men fwontyè a. Wi kòmandan. Ou mèt antre epi lè w rive, w ap tou rive. Pase sa e fwontyè a ye. Mwen e la yo mete m travay. Sa w di m la a? Sa e fwontyè a ye. Ou mèt ale. Ok kòmandan. Gade! Gen bon moun toujou. Non, o, bèl ide, bèl ide. Kòmandan, wè lè m fin fè revolisyon sa, ou menm sèlman, ou menm sèlman k ap epanye. M ap pran baton? Ni polisye kòmsi ki ap enpeche revolisyon an fè a, kout baton. M ap pran baton? M ap touye w anba kout baton. Bagay la pral grav wi. Bondye fè ou tou wè m pa gen kote m pran. Ou pa pran kòmandan. Ou tou wè m pa. Wè, m tou make figi w. Ou wè li? Wi, m tou make figi w kòmandan. Ti bout kòmandan. Pa gen pwoblèm kòmandan. A ben ale non, ale non, ale, ale. Misye, gad yon tenten. Ti jèn nan di li pral pran fòmasyon Nepal, l ap vin bay polisye baton. Ok. Kou kote mwen fout yon polisye yon kout baton, mesye polisye a tonbe nan yon kanal pip! Polisye a leve l kouri baton pi rèd. Ou pa pran m. Fout ou manti a menm. M gen machandiz pou m ap soufri grangou konsa? Baz. Yo, sa gen menm? Yon dil wi menn. Bro, e ti jèn a ti jèn. Yo, e ti jèn a ti jèn. Wè sa, mak sa fèk soti baz. Yeah, m wè l fèk soti. Li resan men m pa gen pwa sou mwen menm. Yo, gade. Bon, ou gen telefòn, gade, gade ou gon zaboka. E grangou m grangou wi menn. E pou grangou m ap vann li frè. Sa senpman m gen pou m sove lavi m zanmi. M pa ka fè anyen pou ou. Zanmi, sa piti, wè lè w desann sa sou fanm baz. Mwen sa felisite w wi menn. Mwen sa kontan vre. Men sèl sa m gen, Bro. Ba w telefòn mwen, ba w zaboka. M pa di telefòn men grangou m grangou, men ban m zaboka. Non monchè, m pa ka, m pa ka, m pa ka, m pa ka fè sa. Yo, yo. Bay mak ou menm, Baz, m pa ka fè anyen pou ou menn. Se pou lòt moun menn. Oh, se pa yon pwoblèm baz. Kèt misye. Pa bon sou misye non men. Kèt misye. Èske e wè misye wè koup la chire? Kanpe la, kanpe la. Ki fè li pa vle a? Bon, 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 Mesye, ou kòmandan? Nan yon lari depi maten pou yon ti pen chèch l ap manje avèk, gade. A ti Jovenel Moïse. Woy, m pa t tande sa. Se o! Epi m ap sekirize yon prezidan. Manje prezidan an menm koute 200 dola pa jou. Epi mwen menm, m ap mouri grangou. Tande byen peyi a! Se! Humm! M te met tèt mwen la, m gentan met tèt mwen la, m reziyen m. M reziyen m. Kòmandan! Sa k pase w? Chòt sa m gen pou ban nou. Wè kòmandan, ti bagay de liks baz. Wè li menm. Ti bagay ki sa? Ti bagay de liks. De liks? Kòmandan! E grangou m grangou ki fè m pa. Apa te pa konn pale. Wè la de liks la. Se lòt bò, lòt bò, lòt bò yo voye pou nou. Non men sa la, kanpe la m pale avè w. Kòmandan! E grangou m grangou ki fè m ap vann li kòmandan. Kòman jenn gason renmen nou gen boksè yo men. Wè kòmandan, de a sèlman m posede. Voye yo te voye mwen, sot lòt bò. Wè li, ou mèt, ou mèt. De a ou posede sèlman? Ban m yon kòb kòmandan pou m al manje. Ou retire l sou. Poko ban mwen, talè, talè, poko. Kòmandan, ban m yon kòb m al manje monchè kòmandan. Pa yo pa ban mwen non, m grangou anpil. Talè, ou di w ap vann li. O, kòmandan. Bagay w ap ka desann sou madanm ou, madanm ou ap tèlman kontan. Sa w di m la a? Sa misye bezwen de bay madanm mwen menm. M konn di konsa m gen pwoblèm m pa ka desann pou madanm mwen menm. Kòmandan, ou poko met sa yo. Kòman m poko met? Fò pral mete yo kòmandan. Kòman m poko mete l la? Gade, kòmandan, ban m yon kòb m al achte, m al achte yon kiyè diri monchè kòmandan. Men bon vye sant men. Kòman m dwe sou moun te ye, de a sèlman m posede kòmandan. Lòt bò te voye l. Men kisa m fè la, mwen m pa gen kòb la non men m panse yon ti pen chèch n ap manje la frè m, m pa gen kòb sou men la, sa m fè pou la? Kòmandan chache yon bagay banm met nan vant mwen kòmandan. Aprè na fè bri. Map bon map fè w gade talè w te di e de sèlman w gen. Kòmandan ou pale twòp wi. Sa map di w kòmandan. Chache yon bagay banm wi kòmandan. Yon ti bis yon ti bout pen m te gen la frè. Woy! Kòmandan! Pran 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 ale ale. Grangou m di w m di w m grangou wi kòmandan. Kisa kisa l pral fè pou mwen kòmandan? E pa di w map sove men depi w bwè sa depi w manje sa w pou dlo wi men. Non kòmandan fò nou fè fò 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 bon m kòb kòmandan sa w bon bwè se konsa kòmandan. Ale bon e di m di w m grangou ou ban m yon bagay m gitan kenbe l kòmandan epi epi ou gitan anvi pran l nan men m. Bala wout li a gon vye sant bala te sou deja men bala li a gon vye sant. Wap jere m map tounen. Monchè zanmi nenpòt lè w pase nan zòn nan la wap jwenn mwen la map jere w. Ou pa banm bon bagay nan la kòmandan. Ale menm li ye sa ou mèt pran sa wè ale. Ale ale ale. Ou bon kòb pou mwen kòmandan. Ale. Oh. Sa misye gen pale konsa menm. Mesye. Nèg kraze mesye. Ay Bondye k voye misye la wi. Janm te gen pwoblèm boksè. Tande byen peyi a. Lè map desann boksè mesye madanm mwen toujou ap di m sa. Ak yon sèl je grenn non w gen ou menm. Sa w di m la a? Kounya la misye gad jan misye fè bon jodi a la m pral byen pase map tek mete map tou metel depi la map parèt madanm mwen ap di ou chanje look la non ay Bondye k voyel.